Bon, dènye mo a, se sèlman m ta renmen mande Assad, m ta renmen ke èske l ap pran angajman pou l di ke pou li menm, afè politik la fini nèt, se rasita. 10 segonn. Bon, m ta kapab di, se yon kesyon difisil, men garanti ke m ka ba ou, se ke m p ap fè les deux à la fois. Ok? M p ap fè les deux à la fois. E m kwè m trè konfòtab kote m ye la, nan wòl ke m ap jwe a. E m trè konfòtab, ok? Men pou lenstan, je fais du journalisme. M gen anpil desepsyon nan batay politik la. E m kwè ke nou bezwen yon nouvèl jenerasyon politik ki emèje. E m kwè ke anpil jèn, fòk yo pa rete dèyè ap kritike sèlman. Moun yo pa renmen yo, ebyen vin ranplase yo. Ok, vin pran angajman pou Ayiti. E sa nou pa dakò yo, vin pwopoze lòt bagay pou Ayiti. Mwen menm, mwen fè tan pa m, m pase 30 ans de lutte. Èske m fini? Bon, m kwè ke m ap lite yon lòt jan kounye a atravè medya. E men m kwè jèn yo, pa rete dèyè smartphone, pa rete dèyè telefòn, angaje nou, paske peyi a bezwen nou, si n gen bon lide pou Ayiti chanje. M pa konn si se dènye mo a, men si se dènye mo a, m t ap tou pwofite, trè klèman, di ke swete tout bon vre, gen yon antant politik ki jwenn ant Ariel Henry et ses adversaires oubyen moun ki anfas li yo, paske peyi a pa kapab ankò. Sa gen la a, se vre ke li anpire, men si te yon kondisyon politik ki te reyini, kote te gen yon apèzman politik, m ba w garanti, si mesye ki gen zam yo te rann yo kont ke gen yon gouvènman ki la, ki soti nan eleksyon, ki gen sètèn lejitimite, li pa t ap jan li ye a la. Donk, je souhaite vivement qu'on trouve un accord avec Ariel, parce que je crois dur comme fer que Ariel, kèlkeswa jan li ye a la, il doit faire partie de la solution, à moins que kounye a l ta vin nan konpòtman l, vin fè pati de pwoblèm nan, e lè sa l p ap ka rete. Ok? Men la, mwen kwè ke il faut trouver un accord entre Montana, ant SDP, ant Pitit Desalin, men fwa sa, fòk Pitit Desalin vini ofisyèlman, pou yo p ap di Moïse ap pran pòs anba chal epi l di li pa ladann. Fòk Fanmi Lavalas vini ofisyèlman. Ann jwenn yon antant, ann apeze peyi a. Ann jwenn yon antant paske mwen m pa wè kijan, si bagay sa kraze la, kòman nou pral nome yon nouvo premye minis. M pa wè kijan non. Dayè menm pou n nome yon nouvo prezidan, m pa wè kijan n ap fè l. Tèlman nèg pral goumen avèk nèg, tèlman mwen menm m gen eksperyans sa la. Chak nèg gon prezidan nan pòch yo, chak nèg gon premye minis. Donk, trouvons un accord avec Ariel Henry, ok? Bisefal ou monosefal, se nou ak li k ap konn kote n prale. Amwens ke Ariel, mwen di l ankò, ta deside tout bon vre nan konpòteman l, fè pati de pwoblèm nan tout bon vre, lè sa l p ap ka rete. Si on trouve un accord aujourd'hui, mesdames et messieurs, pou n ale vers des élections, paske sa k la a, li ilejitim, nou pa gen kazèk, nou pa gen azèk, nou pa gen majistra, nou pa gen delege de vil, nou pa gen senatè, nou pa gen depite, nou gen 10 senatè sèlman ki pa itil anyen pratikman. Nou pa gen prezidan. Ebyen, trouvons un accord, un compromis historique pour éviter l'éclatement, paske si n pa jwenn, dans les mois à venir, yon akò politik pou n mennen peyi a vers une situation d'apaisement, pou n ale vers des élections, pou gen yon ekip lejitim ki vin abòde pwoblèm grangou, pwoblèm chomaj, pwoblèm lavi chè, pwoblèm ensekirite a, je vous le garantis, peyi a ap eklate nan men nou, m ba nou garanti, pèsonn moun k ap chape nan sa k pral pase a la. Menm sila yo ki panse yo gen zam, menm sila yo ki panse yo gen machin blende, menm sila yo ki panse ke yo ret dans les hauteurs, dayè kounye a pa gen les hauteurs ankò. Ok, nou wè kote Bisrèt mouri, donk tout moun ap pèdi. Yon lòt fwa ankò, menm jan m te fè l pou Jovenel Moïse an 2018, mwen lanse yon apèl pou yon akò politik, yon akò politik ant tout aktè yo, pou n pasifye peyi a, pou n mennen peyi a vè lèzeleksyon, pou ke n gen yon nouvo prezidan, yon nouvo palman, yon nouvèl kolektivite.